Coucou mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? E jan n ap gade avèk mwen la, nou wè nou genyen yon bèl aktris avèk nou, ki se Claudia Vena. So, timoun, jodi an, mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Bon, m pa fin di pou medam yo, m plis pale pou gason yo. Gason yo, m vin avèk yon bèl videyo pou nou, videyo jodi an. So, se kisa, de kisa m vin pale? Egzak. Jodi an mwen vin pale de gason ki genyen twòp bann, de gason ki pa gen bann. Ok, se de pwen sa yo jodi. Gason ki genyen twòp bann ak gason ki pa gen bann, timoun, se de bagay diferan. Yon gason ki gen twòp bann kapab demantibile matris yon fanm. Oubyen li kapab rann yon fanm tonbe dispozisyon anba, paske si ou tire twòp, podyab, ti malere a pa gen enèji pou l koupe. Donk, ou kapab tiye l. Ok, e ou menm ki pa gen bann tou, ou ka bèbè fè fanm pale w mal. Oh, entèl vin la, l vin di m bonjou pwèl, m byen anvi koupe, nèg la va vin la, l fè 5, li bon m di 5 minit, non, li fè an yon minit oubyen li fè 54 segonn. Non, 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 m pa vle sa ditou. Ok, depi nou gen Claudia avèk nou, nou pa ka konsa. E nou pa ka pa gen bann. Mezanmi, jodi an m vin pale de gason ki pa gen bann, gason ki gen twòp bann. Jis avan m ale pi lwen nan videyo a, m ap remèsye m ap tout ansyen abòne m yo, tout nouvo abòne m yo, e ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa. M espere ou fè sa. E pandan w ap abòne a, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou se premye moun ki jwenn tout sa m lage, ok? Ou menm, m ta renmen ou jwenn tout sa m lage anvan tout moun, ok? Peze ti klòch notifikasyon an. M ap rantre nan videyo a mezanmi, de kisa m te di nou m vin pale? De gason ki gen twòp bann ak gason ki pa gen bann. So, mezanmi, m ap pale de gason ki pa gen bann. Ti remèd natirèl timoun, se yon bagay ki vrèman bon, mwen vini avèk li. Si w ta remake lè yon mouton pa menm ka fè 2 segond, men sa pou w fè. Mezanmi, w ap pran 3 ze peyi, w ap pran yon ti siwo myèl, bat li, pile yon ti pwav, mete ladan l avèk yon bwat lèt, bwè l pandan 7 jou. M ap repran pou nou. Si w ta remake ou pa gen bann, lè w moute ou pa menm ka fè yon minit, w ap pran 3 ze peyi, w ap pran yon ti siwo myèl, w ap bat li ansanm, w ap pile yon ti pwav mete ladan l, lè fini w ap mete yon bwat lèt, w ap fè sa pandan 7 jou, ok, w ap fè sa pandan 7 jou mezanmi. Dezyèm pwen se kisa l ye, se pou gason ki genyen twòp bann mezanmi. Hey! Si w ta remake lè w moute sou yon fanm, ou pa ka desann, se yon pakèt tan pou fè anvan w desann mezanmi, mwen genyen remèd natirèl pou nou, pou gason ki genyen twòp bann. Paske mwen menm, mwen pa renmen lè gason an moute sou vant fi a, l ap fè inèdtan, l ap fè dezèdetan. Mezanmi, dezèdetan sa se pa plimen ankò, ok? Yon plimen dezèdetan pa ka dous. Yon plimen inèdetan tou pa ka dous. Omwen yon ti plimen ka dous, yon ti plimen 30 minit. Ok, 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 remèd natirèl pou gason ki genyen twòp bann. Mezanmi, n ap pran yon grenn militon, n ap blende l avèk lèt, ok? Pa mete dlo, militon avèk lèt, blende l, mezanmi, bwè l pandan 7 jou. Nou tande? N ap pran yon militon, n ap pran yon bwat lèt, n ap blende l militon an, ok, avèk lèt lan. Aprè sa, n ap bwè l chak jou, ok, pandan 7 jou. Chak maten pandan 7 jou. Se sa, mes amours. Nou konnen, depi m gen ti remèd yo, m pa ka sere yo pou kont. Paske mwen menm m p ap ban nou manti. M te gen yon nèg, timoun. Ou wè nèg sa, lè l moute, l pa vle desann. M pa di l anyen. M pa di l anyen, m ap swiv li, m ap file l. Mwen m konnen mwen menm, m p ap ban nou manti timoun. Lè m prè pou m fè yon bagay pou yon moun, moun nan ka anndan kay la menm, li pa konnen. M pa okipe l, m wè chak lè l ap moute, l ap plimen, son li dire, l pa ka desann. M di, wou cheri, sa k pase w? O, li di, o cheri, e bann nan k twòp. M di, bann nan k twòp, pa gen pwoblèm. Ok. Men m pa moutre l si m pa renmen sa, m jis ale, m prepare yon ti militon avèk lèt, m blende l ti militon, byen blende, gade, m ap ba l, m ba li pandan 7 jou, l ap bwè l, pitit mwen, l pa ka konnen. Wi, bann nan vin diminye. Non, mwen m pa nan gason k ap fè inèdtan sou mwen, o, o, ki modèl plimen sa? M ap plimen pou m pa ka dous. Antouka timoun, gade, ou wè ou menm ki fin gade videyo sa, ou renmen videyo a, sa w ap tann, like li, pataje l pou mwen epi kite yon kòmantè. Nou pap pèdi sa. So, nou pap regrèt. E m ap vini avèk medam yo tou, pafwa lè nou gen règ nou, e li ban nou senti fè mal, li ban nou vant fè mal, ok? E nou menm tou, nou ta remake nou gen bil, n ap krache, oubyen nou ta remake nou gen zo sèk, oubyen nou ta fè planin, nou remake menm lè planin nan fini 1 mwa, 2 mwa san nou pa janm vini, medam yo, m ap vini avèk tout remèd natirèl yo pou nou, paske m p ap fin pale pou gason, pou m pa pale pou fanm, ok? E fanm se lavi, so m p ap pale pou gason, pou m pa pale pou fanm. Donk, m ap vini avèk videyo sa, mezanmi, timoun. E ou menm tou ki ta gen zona, ou ta gen zona, ok? M ap vini avèk remèd pou nou, ok? Ou menm tou, ta gen bouton, ou gen tach nwa, ou gen gratèl, ou gen asid, ok? M ap vini avèk remèd sa yo pou nou, mes amours. Se te zanmi nou Claudia, m pa rete, ok? M pa rete. E m ap rejwenn nou nan yon lòt videyo, pa twò lontan. Bizou, mwen renmen nou anpil, ok? Mwah.